jodi an, m vin pale nou de Wendy. Wendy ki ap fè yon travay ki vrèman, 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 ki pa gen parèy nan mond lan. Kote ke li relage ankò yon nouvèl hit mezanmi, sa vrèman fè anpil pale anpil. Kote yon atis ameriken ki rele DJ Caleb, kote ke li soti album li, epi an premye pozisyon, Wendy an dezyèm pozisyon mezanmi, sa son bagay ke moun pa ka konprann, li vrèman sezi. Kote ke aprè Wendy fin lage, epi li menm li fè yon tweet, li di ke Wendy, li di how are you, mezanmi li vrèman felisite etan ke yon jèn atis ayisyen kap pèfòme nan eta sa mezanmi, li di Wendy pa gen parèy. E ankò li di sil pa degajel li leve pyel, alò e li menm Wendy deja pase kitel nan kous la. Aprè Wendy fin lage hit sa mezanmi, se lento. E Kadilak etone anpil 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 de hit sa ok Kadilak etone travay Wendy fè a son travay ki kolosal son travay mezanmi ki pa gen parèy alò m ta swete ou nap swiv men kòman video Wendy an ye nou pral gade. Lage kè w gade avan w lage konfyans ou. Nou ka toujou ansanm, se pa pou sa n dwe ini. Se lè w nan difikilte w ap konn moun ki nan mòn nan. Donk, avan w kite l rann ou avèk toujou gad moun k ap mennen w nan. Si l kite w li pa t merite w si e larin ki nan non w nan. Sot gade a mezanmi matmwazèl se mesye se konsa Wendy sot fè pale de li alò kounya la nou sot pale ou de Wendy e kounya nou Kadilak mezanmi Kadilak fè yon deklarasyon ki vrèman vrèman chokan kote ke li di si se mwen menm e ti rès yo ki dèyè a nou pa lage paske jan bagay yo ap fèt la la pap gen kote pou nou pap gen plas ankò paske mezanmi Wendy pase lave lè a e li menm ankò li pral lage lap lave lè a e ti rès yo mèt poze yo ya fè sa aprè mezanmi m pap pale plis nou pral pran ti kal nan video Kadilak la. Lanmou te fè m pran lapèn nan soufrans ou. Paske m te vle soutni w. Te vle konble tout vid ou. Èske m merite pou kite m pou sa? Si m pran pou m ba w m pa visye pou sa. Oh non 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 non. Èske w sonje jou n konn fè san manje? Ou pa t remake avni n t an danje? Ouvè lespri w m swete w konprann.